oubyen se youn nan premyè meyè solisyon pou ti peyi. Paske, si w bezwen yon peyi ki devlope, ou bezwen des individus ki devlope, ou bezwen yon nasyon ki devlope, e pou sa fòk ou genyen des communautés, des sociétés ki devlope, fòk ou genyen des familles ki devlope, fòk ou genyen des individus, des moun endividyèl ki devlope anndan peyi an. Si w gen plis moun ki devlope, plis moun ki fè siksè, plis moun ki edike emosyonèlman, ki genyen atitid pozitif, ki genyen yon filozofi ki byen travay, ki byen devlope, ki ap jenere des idées de grande vision, ki gen de grande vision, des idées ki kapab fè de gran enpak, ou konprann, a lechèl global, a lechèl nasyonal e entènasyonal. Donk, ou gen plis chans pou ou jwenn yon peyi ki devlope. Se vre, tout moun p ap rive nan yon nivo top, men toutotan ou gen plis moun, plis moun nan sosyete ki kapab fè sa, se si ke w ap gen yon meyè sosyete. Donk sa li trè trè enpòtan. Se sa k fè nou panse se youn nan meyè solisyon ki kapab ede anpil nan ti peyi yo, sitou Ayiti. Gade pwoblèm nou genyen la, gade yon stòk moun ke nou genyen la. Nou gen yon laj stòk, nou pa konn ki gwosè stòk sa te ye mezanmi. Nou poko janm ka fin epuize stòk moun sa yo avèk jan de filozofi sa yo depi plis de 40 an. Ou ka konprann sa? E lè n ap pale de moun, n ap pale de a plizyè nivo. Mwen sa m di w, filozofi an, mòd filozofi, mòd atitid sa yo, yo pa remèt anyen. Pa gen moun ki te ka panse peyi an te ka kraze konsa. Pa gen moun tou ki te ka panse nou te kapab genyen tout jenn gason sa yo ki ta prè pou yo pran yon seri de direksyon. Donk, si w kapab peple oubyen kale tout yon kalite moun konsa an kantite, an si gran stòk, ke w pa menm ka fin epuize yo menm apre 40 an, ou ka konprann jan nou bezwen devlopman pèsonèl lan. Donk, yon moun ki leve nan yon kondisyon difisil, ki leve nan yon zòn, nan yon milye defavorab, lè l aprann ke, lè l konnen ke, o, entèl te leve pi mal pase m oubyen prèske menm jan avè m, li kòmanse a zewo, gen moun ki te homeless oubyen ki te sanzabri, epi ki kòmanse a zewo, ki vin bati yon gran biznis, ki vin bati tout yon anpi, tout yon legacy, tou sa, enben m ka fè sa tou. Donk, kondisyon difisil mwen an pa yon rezon, pa yon ekskiz pou m kapab, pran move direksyon oubyen pou m pa fè anyen avi m, pou m pa chanje lavi m. Donk, l ap konprann, l ap reyalize ke kondisyon difisil li an pa yon rezon, pa yon ekskiz pou li pa konsidere fè enpak ki pozitif sou lòt moun. Ou wè sa m di w? Donk, sa, lè may yon jèn reveye sou sa, li pa ka vrèman pran yon seri de direksyon, paske l ap gen yon fyète, l ap konnen l gen yon fyète, l ap konnen l gen yon valè nan li. L ap konnen ke li gen yon plan ke l kapab swiv, l ap kapab andire tou, l ap vin pi rezilyan, l ap kapab travay sou emosyon li tou. Ou konprann? Donk, sa se yon enpòtans kapital pou nou gen de jèn k ap fè devlopman pèsonèl. E se menm bagay la a lòt nivo yo tou. Donk, si w gen de moun ki jenere de lòt ide, ki jenere de grand vizyon, vizyon ki ale odela. Paske yo di pou l yon vizyon, fò l ale odela de moun nan an swa. Si genyen moun ki pran pèsonèlman an chaj pou yo grandi, pou yo kwat, wè sa m di w, pou yo vin fò, pou yo vin gen kontwòl sou emosyon yo, se si ke w ap genyen yon ansanm nasyon ki pi fò. Tout bagay yo se konbinezon, sonje ke m fè yon videyo sou sa. Se pozò, lavi an se pozò, pa gen moun ki janm genyen yon bagay pou kont li, pa gen anyen ki vini pou kont li vre. Menm siksè, se plizyè ti siksè pou mete ansanm pou kapab di ke ou gen siksè. Ou pa ka annik sèlman gen kòb epi w di ou fè siksè. Ou pa ka sèlman annik al lekòl ou di ou fè siksè. Ou pa ka sèlman annik al nan yon bon djòb epi w di ou fè siksè. Ou pa ka annik sèlman annik viv epi that's it ou di ou fè siksè tou. Wè sa m di w? Petèt yon sèl bagay yon moun ta ka konsidere si w fè ou fè siksè, men malgre sa, menm lavi espirityèl lan pa vini yon sèl. Li konekte avèk plizyè bagay. Paske fò w fè plizyè bagay. Gen plizyè aspè nan vi w ki dwe mache, wè sa m di w, pou w kapab konsidere pou w fè siksè espirityèlman.